Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun? Nou konn sa li ye deja, se zanmi pa nou Juliette ki rantre lakay nou ansanm avèk yon nouvo videyo. So, tout feu, tout flamme. Nou ka remake mwen gen anpil tan ke mwen pa pase sou panèl la. E jodi a mwen twouve li bon e nesesè pou mwen kapab fè ti bout videyo sa atravè de fèt fanm. Deja mwen di yon gran mèsi ansanm avèk chacun de nou menm ki toujou pran le tan e le soin pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la e lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk chak ansyen abòne e yon mèsi espesyal ansanm avèk chak nouvo abòne. Mèsi pou ou menm tou ki toujou pataje chanèl la ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou kapab vini grandi e fè pati de fanmi sa. Mwen gen yon lanmou Julie pou nou. M ap mande w tanpri ou menm ki pako abòne ansanm avèk chanèl la, se le tan pou kapab fè sa e n ap wè ankò. Jodi an ki se 8 mas, ki se jounen entènasyonal fanm. Tout fanm ki santi yo se fanm, ki dyanm e ki vanyan menm jan ansanm avèk mwen yo, jodi an mwen pase di nou bòn fèt e kenbe fèm, pa lage. Paske nou se fanm. An nou pa pè afwonte soufrans yo, an nou pa pè afwonte moman difisil yo, paske nou se fanm, nou se senbòl linyon, nou se senbòl libète, nou se senbòl entèlijans, nou se senbòl fyète. Ou menm ki se yon fanm ki swadizan ak nenpòt 6 pitit san papa nan men w, pa pè. Kontinye lit lan, kontinye batay paske nou se fanm, nou dyanm, paske san fanm, lavi an pa gen sans. San fanm, nou nan fè nwa. San fanm, se kòmsi m ka di pa gen vi. Ou menm ki se gason, men ki gen yon fanm nan men w, w ap maltrete l, jodi an ki se jounen 8 mas sa, mwen vin di w valore fanm ki nan men w lan. Paske, lè l ale, lè li vire do li ale, pou pa nan touman w. Paske anpil dèfwa nou menm ki se gason, nou gen yon bon ti grenn nan men nou, nou pa konn kòman pou nou valore l, nou pa konn kòman pou nou jere l. Epi lè li ale demen, nou nan touman nou, nou nan tout difikilte, nou nan tout pwoblèm. Donk, lè yon moun ou gen yon bon ti grenn nan men w epi ou vin arive kite li ale, donk sa di anpil. Donk jodi a ou menm ki se gason, mwen vin di w pou kapab aprann valorize fanm ki nan men w lan. Paske nou se fanm, nou se senbòl linyon, nou se senbòl libète, nou se senbòl entèlijans, nou se senbòl bèl. An nou aprann valorize yo. Paske fanm merite respè. Fanm merite linyon. Paske ansanm nou fò. Donk, tout fanm ki santi nou dyanm yo, jodi an, mwen vin di w pa pè. Nan soufrans ou ye a, nan sa w ap andire a, nan moman difisil ou an, jodi an, Juliette César pase di w pa pè, pa krent, pa pè afwonte moman tristès ou yo, moman doulourez ou yo, pa pè afwonte yo, paske ou se fanm, nou sipoze fè fyète nou antanke fanm. Paske nou merite sa. San fanm vrèman vre, lavi an pa gen oken, oken sans. San yon fanm, yon gason pa ka viv. E de menm tou, san yon gason, yon fanm pa ka viv. Jodi an, mwen koube mwen byen ba devan tout bèl fanm, e devan tout fanm an jeneral, pou mwen di nou, kenbe rèd, kenbe fèm, pa lage. Paske nou se fanm, penpòt jan sa ye, n ap toujou rete fanm, paske nou se senbòl entèlijans, nou se senbòl bèl. Nou vanyan, e nou gen fanm nan fann nou. Nou gen fanm nan fanm nou, e n ap kontinye fè fyète nou antanke fanm. E se sa mwen te pase di nou. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki rive jiske la e ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m mande w tanpri se moman pou fè sa. E ou menm tou ki t ap gade videyo an e ki rive jiske la, m mande w tanpri pa ale san ke ou pa ban mwen ti pous la e peze ti klòch de notifikasyon an pou a chak sa ke mwen poste pou nou kapab toujou okouran de tout sa ki poste sou chanèl la. E lòt bagay mwen te gen anvi di nou, gen anpil moun ki ap mande m poutèt kisa mwen pa chwazi fè videyo ansanm avèk mesye ke mwen te genyen an, mari ke mwen te genyen an. Mwen pase pou m di nou ke. li nètman enposib pou mwen kounye a pou mwen poste videyo ansanm avè l, koz nou pa ansanm ankò. Non, nou pa ansanm ankò, se pou rezon sa ke mwen pa chwazi poste videyo ansanm avè l ankò. Paske nou pa ansanm. E mwen panse trè pwochènman nou va fè konesans ansanm avèk nouvo mennaj ke mwen genyen an. Donk, èske mwen ka di, piske mwen pa ansanm avè l, mwen pa chwazi pou mwen fè okenn lòt mennaj ankò? Men non. Je suis encore assez très jeune. Yes, mwen gen yon nouvo. Ou menm ki ta renmen konnen plis detay e ki ta renmen wè ke mwen prezante nou nouvo mennaj mwen an sou chanèl lan, m ap mande w tanpri, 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 fè chanèl lan rive ansanm avèk 3000 abòne. Nou wè m pa mande nou anpil, mwen mande nou sèlman 3000. Fè chanèl lan rive ansanm avèk 3000 abòne e lè sa mwen ap gen posiblite pou mwen kapab poste nouvo mennaj mwen an sou chanèl lan. So, mèsi anpil. Mwen p ap rete ankò. Abòne ansanm avèk chanèl la e n ap wè ankò nan yon tout pwochèn videyo. Bye bye!